Bonjou tout moun, se Miss Alix. E maten an mwen gen yon mesaj ni pou pèp ayisyen an, ni pou bandi yo. Pou zanmi m yo ki Ayiti, mèsi anpil pou tout sa ki t ap priye pou mwen yo, e pou tout sa ki te leve kanpe pou mwen tou. Mèsi anpil. Menm ke m pa t konnen si nou t ap fè sa pandan m te anndan, m te ka santi lapriyè nou yo. Bondye te ban m kouraj, Bondye te ban m fòs. E se paske nou menm nou t ap priye pou mwen. Mèsi anpil, anpil pou sa. Pandan m te anndan, te gen youn nan nèg yo ki te di, Miss Alix, y ap bloke Divier pou ou wi. E sa te ban m anpil kouraj paske m te konnen nou te avèk mwen nan moman difisil sa. M ap di nou mèsi paske sa te mande nou anpil kouraj e nou te fè sa. Mèsi anpil. Bondye fidèl, Bondye gran, Bondye te avèk mwen. Li pa t janm kite m. E pou bandi yo, mwen gen yon mesaj pou nou tou. M ta renmen pou nou konnen ke tout pawòl mwen te bay pandan m te anndan avèk nou, se pawòl sensè yo te ye. Se pa t pawòl yon moun ki te bezwen chape, men se pawòl vre yo te ye. Sitou lè m te di nou m t ap resevwa nou nan klinik la, lè nou malad, lè nou blese, san pwoblèm. M konprann kounye a poukisa sa pa posib pou nou, men si l te pou volonte m, mwen t ap resevwa nou avèk men ouvè. M ta renmen pou nou konnen ke m pa kenbe ankenn rankin nan kè m pou nou. Men sa pa vle di ke m dakò avèk sa n ap fè a. Sitou sa n ap fè kont frè ak sè ayisyen nou yo. Paske menm ke yo fin peye, yo lage, sa kite yon sikatris nan kè yo ki p ap janm retire. E yon lòt bagay m ap di nou ankò se ke m konnen ke n ap chache kontantman, n ap chache satisfaksyon, n ap chache kòb, n ap chache pouvwa, n ap chache estatis pou nou ranpli yon bagay nan kè nou. Tankou yon tou nan kè nou ki vid, yon espas vid nan kè nou. E n ap chache tout bagay sa yo pou nou plen, pou nou ranpli espas vid sa. Men m ta renmen pou nou konnen ke bagay sa yo p ap janm satisfè nou vre, li p ap janm ranpli tou espas vid la ki nan kè nou. Li p ap janm ranpli vre. E sèl fason ke nou kapab ranpli espas vid sa, se avèk lanmou Jezi Kris. Jezi Kris pre pou padone nou tout sa nou fè. Every sa nou fè, li pre pou l padone nou. Nou jis bezwen aksepte lanmou sa. E lè nou fin aksepte l, tout kote nan kè nou ki vid, tout kote nan kè nou ki santi li manke yon bagay, l ap ranpli yo avèk lajwa, avèk lapè, avèk lanmou ke nou pa t janm te kapab imajine. E tout bagay nou t ap chase yo, w ap vin wè ke bagay sa yo pa anyen. E se mesaj sa m te gen pou nou maten an. Mwen renmen nou nan Kris. On lè m ta kontan ale nan syèl la pou m anbrase nou. Epi tou, pou pèp ayisyen an, m ap di yon dènye bagay ke malgre sa ki te pase m, lanmou m genyen pou nou, lanmou m genyen pou Ayiti, sa pa chanje, sa pa retire. Sa ka rive ke m ap pran yon ti tan pou m mande Bondye direksyon, paske m pa janm kapab fè yon pa san Bondye pa dakò. Si l te pou volonte m, m t ap nan klinik la jodi a. Men m konnen ke m soufri anpil e twomatis, twoma emosyonèl. E fòk mwen pran yon ti tan pou m geri tou. Men m ta kontan pou m retounen, pou m la pou nou, pou m sipòte nou nan Kris la. Mèsi anpil. M swete nou yon bon jounen. Kenbe la, m konnen Ayiti difisil anpil, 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 anpil nan moman sa yo. M konnen. Men Bondye tande nou. Pa janm lage lafwa. Tande?.